Aktyèlman la, nou sou avni Jean Paul II, kote ke nou wè etidyan yo ap manifeste pou move salè yo genyen, ke nou wè anpil etidyan, epi nou wè gen plizyè inite ki disponib sou moman la, sou teritwa, sou perimèt la. E n ap gade nou wè ke yon bakòp CIMO, epi gen inite bòy ki la tou, sou teritwa, sou perimèt la la. E aktyèlman la n ap branche. Nou avni Paul II. Avni Paul II nou ye la. Ye, avni Paul Jean II, nan lari Pòtoprens, kote ke nou wè etidyan yo ap manifeste, kote ke jan bagay la ye pou yo al pa bon. Ebyen dakò, ke kote ke nou wè bakòp CIMO a ki prezan, wi, gen yon bakòp bòy ki prezan la, aktyèlman la nan perimèt la, e nou wè gen yon zoriken sèvis de leta ki prezan sou perimèt la la. Epi kote ke nou wè etidyan yo ap manifeste la. Ebyen ok, talè yo te branche wi, m pral pase ak yon etidyan la.